moun tout lajounen. You cannot humiliate others. Ou pa konnen gen moun ki imilye moun pou ti moso manje, pou ti kote pou yo dòmi, pou yon ti woulib machin. Some people humiliate people by the way they have given them space. Lè m wè bagay sa yo, se ri m ri yo. And I laugh at these things. Paske m konn kote m soti. Because I know where I come from. Sonje lè vandredi, paske vandredi dènye m t ap fè yon refleksyon. Last Friday, I was reflecting. Paran m te rete andeyò. My parents were in the countryside. Mwen menm mwen te rete nan vil. And I was in the city. Lè gon grangou bat mwen. When I was very hungry. M pa gen kòb, m pa gen manje. And I don't have any money. M sot lekòl nan vandredi. And I come from school on a Friday. M ta dwe peye yon machin pou m monte andeyò. I could have paid a taxi to go to the countryside. Pou m al wè paran. To see my parents. Pou m al chèche de twa bagay pou m manje. To go and look for food. Lè m pa gen kòb konsa, m pran wout la apye. And when I don't have any money, I would go buy food. Plis ke 24 kilomèt. M ap mache apye. More than 24 kilometers. M ap mache apye. I'm walking. Anba solèy cho. Under the hot sun. A lot of dust. M ap mache apye. I'm walking by foot. Epi lè m te gade tèt mwen, m wè m nan machin, m ap kouri machin tout kote. And then I would look at my head driving around. Mwen di, gade kote m ye kounye a. And then I said to myself, look at me now. Gen yon lè, m t ap di mesye m yo sa maten an la. There was a time I was talking to my son. Mwen anndan legliz kote m te ye an Ayiti. I was inside of a church that I was in Haiti. M ap adore Bondye ak tout moun. I was worshiping God with everyone. Lè sèvis lage. And when church was over, tout moun al lakay yo. And everyone left. Kesyon pa m, kisa m pral manje lè m rive? And my question was, what would I be eating when I get home? M al legliz la san manje. I went to church without food. On legliz chaje ak moun. A church that was filled with people. Se sa fè mwen m ap di nan Bethléem, chak moun tcheke on moun o non de Jezi. That's why I said in o non de Jezi. Mwen vle ke chak moun tcheke on moun nan legliz la. Everyone here check. Sa p ap pase o non de Jezi. Chak moun tcheke on moun, mande l kòman sa ye lakay la. Check with one person next to you. Lè w fè sa, ou rale on benediksyon sou lavi w. You pull a blessing. E ou rale on benediksyon sou lavi pitit ou. You pull a blessing over your children. Mande l kòman sa ye, kòman sa ye lakay la. Ask them, how is it going at your place? Pafwa moun nan gen dwa la byen fre, byen bèl, li pa gon noodles lakay li pou l bwè. Sometimes they may look beautiful and they don't even have any noodles. E petèt mwen menm, m kapab gen lèt yo m ap jete, tou bouche, ekspire nan frijidè a, m ap jete yo. And I may have cans of food that are expired. Epi gon moun ki chita la nan asanble a, k ap soufri, men l ap fè levanjil, li pa vle pale koze l. Maybe sitting next to you who don't want to talk about their business. Men pa bliye, antanke kò de Jezi Kris, As a body of Christ, antanke moun k ap viv an Jezi Kris, as you're living, antanke moun ki gen Sentespri de Dye anndan l, as one who has ou bezwen chita, pa kouri ale, lè legliz la gen, pa kouri ale. Do not run away when church is over. Kite Bondye pran kè ou. Allow God to have your heart. Ou mande w, al tcheke tèl moun, mande l kòman sa ye, kòman sa ye lakay li. Go ask someone, how is it at your place? E ou ka etone pou tande pou di pou tande moun sa ta di w lakay la pa bon non. You may be surprised to hear that person is saying it's not that good. Non, m pa gen pou m bay timoun yo. I don't even have a milk, a gallon of milk. Lè sa, sa ou gen nan pòch w ap ba li l. And whatever you have, give it to them. Ou mèt fè l pou la glwa de Dye, ou p ap pèdi sa. And you will not lose it. Do it for the glory of God. M konn legliz la chaje ak moun, m pral lakay mwen, kesyon m ap poze, kisa m pral manje? I used to be in church filled of people and I Si pou dimanch la m ap mande sa m pral manje e lendi. If I were asking that on a Sunday, E fò m al lekòl. What about Monday? I had to go to Fò m etidye. I had to study. Bondye nan gras li te pwoteje m, li te kenbe m, m pa t mouri e m pa t al vòlè tou. And by the grace of God, I did not go steal. He Men m te kept me. soufri anpil. But I suffered much. Se si e sèten gen moun konsa nan asanble a menm jan avèk mwen. It's surely there are people like this in this church. Tout sa m vle fè w konprann, mes bien-aimés dans le Seigneur. What I want you to understand, Pa kite anyen pase anba zye w san w pa rive met men sou li. Do not allow anything to pass you by. Bay. tout moun ki ansanm avèk nou legliz la valè. Give everyone their worth. Sa se youn nan gwo fwi de la sanctification. This is a big fruit of Valoriser les frères et sœurs de l'église. Make someone valuable in E konsa, Bondye li menm ap beni w. And God will bless you. Sans exception de personne. Without favoritism. Sans exception de personne. Without any favoritism. E lè w ap fè yon bagay pou moun nan, When you do it for a person, fè l avèk anpil sajès. Do it with a lot of wisdom. Fè l avèk anpil imilite. Do it with humility. Pa fè l nan sans pou imilye l. Don't do it to Pa fè l nan sans pou montre l li ba pase w. Don't do it to make up the Men fè l avèk person yon look down. Respè ke w gen pou Bondye. Do it with respect. Paske kite m di w pawòl, lè m t ap soufri a, When I was suffering, Bondye te anndan mwen menm. God was inside of M te nan sanktifikasyon mwen menm. Kite m di w, kounye a lè w ta vini avèk degouden w nan, And when you came with your money pou vin imilye m avè l, to humiliate Letènèl ki ta ka pran kè mwen, And God pou m ta di w, ou mèt kite l. would tell me to, Sa rive m plizyè fwa. It happened to me a Yon moun lot gen dwa of vin sou times. wout mwen pou ede m. Someone may come to me Mwen to di l help non, me. mèsi bokou. And I would say no, thank Paske you. Lespri Bondye ki anndan m nan, Because the Holy Spirit gentan fè m inside of dekouvri lakay ou. made me to discover Ou pa vini avèk Lespri Bondye. You did not Men w come vini with the avèk lachè. Spirit of God, but come in the Pou kapab imilye m. Lespri Bondye pa kite m pran imilyasyon sa. God did not allow me to take that humiliation. Amen. Sonje m isit nan yon legliz. I remember in a church here, Pandan ke m nan sitiyasyon difisil. while I was in a difficult Epi kounye situation, a moun yo di, bon, fò yo fè yon kotizasyon pou pastè Abraham. And they said they need to do an offering Epi for se yon Pastor sèl diskisyon pete, yon diskisyon pete. And discussions came out. Mwen di, eh, gade nou konn sa k rive? And I said, Bondye m nan poko fini avè m. Amen. Bondye poko fini avè m. God has not finished with Mèsi bokou pou sa n te vle fè a. Thank you very Ke much. Bondye beni nou. May God Nou mèt kenbe l pou nou. You can keep your stuff. Lè ou gen Lespri Bondye lakay ou, When you have the Holy Spirit, li pa fè w mache tèt anba. It doesn't cause you to walk Oh, byenneme, with your kite m ba w head dènye bagay sa down. avan m ale. Kite m ba w dènye bagay sa. Lè w gen Sentespri de Dye lakay ou, When you have the Holy Spirit, li ba w kapasite pou mache latèt wot. It gives you the capacity to Mwen walk fè diferans with the ant imilite, head high. ant imilite Difference between humility e hardiyès. and hardiness. Lè yon moun enb, When someone is humble, se pa lè w ap mache tèt bese. It's not when you are walking with your head down. Tout sa moun di w, wi. Tout sa moun di w, wi. Everything a person tells Se pa sa you, you ki say yes. imilite. This is not humility. Imilite akonpaye de yon bagay ki rele hardiyès. Humility is hardiness. Lè w gen hardiyès lakay ou, ou gen pèswazyon. Lè m di w hardiyès, sa vle di ke ou fèm. You are Ou pèswazif. You Sa vle di ke are firm. ou konn sou kisa w kanpe, ou konn ou strong, egzakteman. You know where you stand. Lè Sentespri de Dye lakay ou, sètadi w ap viv la sanktifikasyon. When you live in the sanctification of God, Ou gen kapasite you have the ability pou viv dan limilite. to live in a humility. Imilite, Humility se aprann distenge byen e mal. is to distinguish good or evil. Chwazi byen. Choose good E mache nan byen. and walk in the goodness. Respekte tout moun. Respect everyone. Sa pa vle di ke ou pè pèsòn moun nan. It doesn't mean that you're afraid of people. Sa pa vle di pwoblèm fè w trennen pou sa. Doesn't mean that you are dragging. Imilite pa trennen. Humility is not dragging. Èske nou byen konprann sa m di a? Lè w se yon moun ki enb, ou se yon moun ki fò. You are strong when you are humble. Lè w se yon moun ki enb, ou se yon moun ki dyanm, ou pèswazif. Ou konn sou kisa w kanpe. You know where you stand. Pa etone w pandan ou gen imilite lakay ou epi yon moun rele w awogan. Do not be shocked if someone calls you arrogant. Poukisa l di w awogan? Why? Paske lè l ap vin ofri w sa l ap ofri w la. When they offer you whatever, Paske Lespri Bondye ki anndan w lan gentan dekouvri se yon espri chanèl ki vle ofri w bagay. The Holy Spirit discovers in you that it is coming from a carnal spirit. M pa di m p ap pran yon bagay nan men w non, men poukisa w chwazi sa k pi mal la pou ban mwen? Why you choosing the worst thing to offer me? E se sa k pi mal la sanble mwen. Is it what resembles me? Ou pa konn sa Labib di nan legliz primitiv la? What did God say in the church of the primitive? Pou yo te fè byen avèk yon moun. For them to do good to a person. Y al vann sa yo te genyen nan sa yo te genyen. They sold from their Yo pote wealth. lajan vin nan tanp la. They brought their wealth to the Yo temple. pote bon bagay la vini. They brought their best Pou moun to the kapab jwenn church. bon bagay. So that there would not be any poor. Ou konn tande sa m ap di a la? Amen. Amen. N ap mande Bethlehem, silvouplè. We ask Bethlehem. Pa bliye, nan kapasite Bondye ba ou pou viv nan la sanctification. In the ability that God has given you to Lè Bondye live. ba w kapasite pou beni yon moun, When God gives you the ability to bless people, beni moun nan ak tout kè w, bless them with all your heart, san rezèv. Without any reserve. Sentespri Bondye ki wè kè w, So that God sees your heart ebyen l ap beni w. And he will bless you. Ou wè Ananyas avèk Safira? Remember Ananias Yo te and vle bay Bondye rès. They wanted to give Fyèl yo God pete la pou la. the rest of Yo their te mouri la pou la. stuff. And they E died. gen anpil moun tou pa ka beni anndan legliz. A lot of people cannot be Paske blessed se rès ou vle bay moun. because you want to give Lè w vle bay moun others rès. your leftovers. Bondye wè kè w. And God Paske sees bon, your si Bondye heart. wè se sa w genyen, And if God sees that's what pa you gen anyen non, w ap beni, wi. have, you will be Men blessed. si l wè w gen mwayen pou bay bon, But if he sees ou that pa bay you bon, are able to give your best, Degaje w tann li paske l ap vin sou wout ou kanmenm. And he will come your way. Paske pa janm bliye, lè w fè sa ou imilye Bondye. Paske moun nan gen Bondye anndan l. When you do God, you humiliate Ou konprann sa m di a? God. Moun nan gen Bondye anndan l. The person has God in Moun nan them. pa ka manje jodi a, l gen Bondye anndan l. The person that cannot Bagay la eat pa today, rete konsa. God. Li pa rete konsa, l ap chanje kanmenm. Abraham pa rete toutan pa ka manje. Amen. Abraham pa rete toutan ap mache a pye. Abraham did not say like this. On lè Abraham pa t ka manje. There was a time Abraham, On lè Abraham t ap mache a pye. There was a time On lè Abraham t ap dòmi nan machin, dòmi nan machin plizyè fwa. Abraham was sleeping in his car. Men jodi a, Today, Bondye fè m gras ka manje. God gave me Li fè m grace. gras ka woule machin. I can drive E a l fè m car. gras mwen jwenn yon kote pou m dòmi. And I have a place to live. Paske Bondye te anndan. Because God Èske w la avè m, byeneme? Amen. Lè w ap imilye moun pou yon ti bagay, When you humiliate people for their things, pa bliye, li p ap rete konsa pou toutan. They will not stay like this for all the time. Jodi a l ka konsa. Today they may be like this, Demen bagay la p ap menm jan. but tomorrow they will be changed. Ay, ay, ay! Ou mèt pran egzanp la sou tèt mwen. Paske jan w wè m ye a, e pa t konsa m te ye. The way you see me now, this is not how I was. La sanctification de la nouvelle alliance. The sanctification of the new covenant. Nou tèmine, kite m di w, sanktifikasyon se pa mare tèt. It is not putting a Se pa wòb long. headband over your head. Se pa pa met zanno. It is not wearing any earrings. Se pa sa k la vrè sanktifikasyon. It's not by not wearing any jewelry. Sanctification. Li kòmanse avèk kè w. It begins with your avèk heart, lespri w. With your spirit. Ke Lespri Bondye posede. That the Holy Spirit possess. À partir du moment où possédé, Sentespri de Dieu posede w. When the Holy Spirit possess you, Li pral di w kòman pou mennen kò w. He will tell you how to Kòman pou abiye. How to dress up. Kòman pou pale. How to talk. Kòman pou apwopriye w nan sosyete a. How to be in a society. Men si w al nan chèche abiye avan lespri w. But if you look how to dress before your spirit, Ebyen se pastè Abraham w al fè plezi. You will please Pastor Abraham. Men li pa Bondye. But it's not God. Paske pastè Abraham ka wè kò w. Because Pastor Abraham can see your body. Lè w vin legliz jodi a la. And you come to church. M ka wè w abiye. I may find Avèk yon wòb long. you dressing up with your long Ou ka wè w pa menm ka ouvè bouch ou pou pale. You may not even be able to speak. Men Bondye konn sa k ap pase anndan kè w. But God knows what's going on inside your heart. Li konn lè w nan klozèt la, kisa k ap pase anndan w. He knows when you are in the Li konn lè w nan machin nan pou kont ou, kisa k ap pase. When you are in your car. Li konn lè w nan telefòn nan, kisa w ap di. When you are talking on the phone. Li konn lè w nan kwizin nan, kisa w ap fè. When you are in the kitchen, Li konn lè w nan mitan zanmi yo, ki vye pawòl w ap pale. Among your friends, he knows. Amen. Amen. Men mwen menm, mwen ka wè kò w. I can see you, Mwen pa ka wè kè ou. But I cannot see your heart. La sanctification de la nouvelle alliance, Sanctification of the new se yon kesyon de covenant. bòn relasyon avèk Bondye. It is good relationship Se yon kesyon with de kite God. Sentespri de Dye vivan nan lavi w. Allowing the Holy Spirit to be Se yon kesyon alive. de kèlkeswa kote m pase, Wherever I go, w ap wè Bondye nan lavi m. You will see God in me. M rete nan Georgia, Bondye la nan lavi m. I live in Georgia, M desann Florida, Bondye nan lavi m. Florida, God is in Monte New me. Jersey, Bondye nan lavi m. If I go up to New Jersey, Pase New York, Bondye nan lavi m. The God is in me. Se sa k sanktifikasyon. This is what sanctification E sa is. pèmèt ke Bondye li menm, It allows God. Pa gon kote w ap pase pou l pa delivre. There's nowhere that you Ke go that Bondye he will beni not legliz la visit you. May Ke God Bondye beni legliz la maten. God bless the Ke Bondye beni legliz la. Ke Bondye fòtifye legliz la. Ke Bondye fè legliz la viv nan la sanktifikasyon. Ke Bondye pran swen legliz la. Ke Bondye awoze legliz la. Ke Bondye fòtifye legliz la. Ke Bondye kanpe legliz la. Ke Bondye travay nan legliz la. May he work on the church. Glory.